Hello, hello, bonjou, bonswa. Depi w tande vwa sa, ou gentan konnen se menm nou menm nan chanèl pa w la. Ou menm ki poko subscribe, ou menm ki poko kòmante, ou menm ki poko subscribe, subscribe kounya. You already know the vibe, this is très bizarre. Ok, guys, jodi a nou pral pale de maryaj, maryaj. Kijan ou kapab jere relasyon w? Kisa maryaj vle di pou ou? Gade, nan kòmantè a, di m sa l vle di pou ou. Mwen menm, maryaj vle di yon pakèt bagay pou mwen. E m pral ba nou detay. Silvouplè, sa se mwen menm ki pral pale depan de mwen menm. M pa konn pou nou. M konnen nou pral di, èske mesye sa marye? Mesye sa k ap pale la, èske l marye? Non, non. Se pa sa, se pa sa. Se jis yon advice. Se jis yon konsèy. M pa fòse w pran l, men si w pran l, l ap fè m plezi. Ok, pou mwen maryaj vle di yon pakèt bagay. Ou menm ki antre nan yon relasyon a yon moun, sa pa vle di moun nan se esklav ou li ye pou sa. Sa pa vle di ke pou tout sa w di moun nan pou moun nan avouzòd. Si ke w pa gen rezon, ou di moun nan yon bagay, moun nan di cheri ou pa gen rezon, ou twouve ke moun nan pa sipoze di w sa. Non, maryaj pa vle di sa. Maryaj se nou de ki met tèt ansanm ki pou fè maryaj. Kòmsi nèg la pa ka leve l pral yon kote l sòti, li pa di cheri ah m pral tèl kote pou l tande avi pa l, avi pa w. Si se pa konsa ke ou antre nan yon relasyon ansanm a yon moun, nou toulède nou otonòm kòmsi anndan relasyon an, relasyon sa li pap dire. Depi w wè ke ou antre nan relasyon avèk yon fi ou yon gason, ou wè li kanpe sou fè bri avè w a nenpòt ti krik ti krak, tout sa w di l se diskisyon, relasyon sa ou menm met nan tèt ou, relasyon sa pap avanse, li pap fè on pa kite an nago. Kòm nou ap viv Amerika, n ap viv lòt peyi, Ayiti, Chili, tout peyi sa yo gen kilti pa yo. Chak peyi a son pwòp kilti. Men nou pa ka pran kilti ameriken an pou nou mete l anndan kilti ayisyèn nan. Pafwa nou vin wè ayisyèn ki te toujou pè marye plizyè fwa, yo fè li. Yo jis panse ke marye plizyè fwa a, se kòmsi se yon chans yo pran. Non, maryaj pa gen chans ladan l. Maryaj se reflechi byen epi panse ak moun ki vin kotize w la, epi pou ba l vi w. Moun sa w pral fè yon sèl chè avè l la. Ou pa ka wè l pou di cheri, I need a break. Li pa make sense. Ou pa ka kite zanmi ap di w ann al nan, ann vwayaje, ann ale nan girl party, bagay something like that. Non, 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 non. Maryaj ou pap dire si se konsa ou chwazi fonksyone avè l. Maryaj vle di yon pakèt bagay, ou sipoze reflechi mil fwa anvan w fè yon seri de bagay. Mari w sipoze ba w avi pa l anvan w fè yon seri de bagay. Si se pa sa, se wè w ap wè w ap pase nan men yon lòt nèg, w ap di kèt, sa m fè la, e pa m twonpe mari m. Lè sa, nèg la tou, li pral fè yon bagay deyò, li pral di, oh, e pa m twonpe madanm mwen. Se konsa, guys, maryaj, pa kite zanmi kraze maryaj ou, pa kite zanmi kraze relasyon w. Si w kite zanmi kraze relasyon w, sa se ou menm. Paske m ap ba n ti poul la la, depi n renmen yon nèg, nèg la sipoze avouzòd avè w. Fi a, ou sipoze avouzòd a nèg la. M pa ka di ou marye. Lè w marye, se kòmsi ou met fen avèk yon seri de bagay ke ou te konn fè ki pa t fè piblik plèzi, ki pa t fè je lòt moun plèzi. Ou met fen avè yo. Sa pa vle di ke si ou te konn danse bal pou ou pa di cheri, ah, m pral nan bal, bagay sa yo. Nèg la se dwa l, se devwa l pou mennen w nan bal. Afè pou leve pou kont ou, ou pral nan bal, tandiske ou marye, non, w ap travay pou relasyon w kraze. W ap travay pou relasyon w kraze. Paske depi w nan pran brek avèk on moun ke w marye ansanm avè l, se ke pa t gen lanmou vre, nou youn pa renmen lòt vrèman. Se kòmsi se pou lasosyete nou rete nan relasyon an. Ou konprann? Hey guys, m p ap rete twòp, m ap di nou bye bye, n ap wè pou yon lòt videyo ankò. Très bizarre, you already know the vibe, subscribe, don't forget to like my video et share. Guys, m ap vini for another video, don't forget to subscribe.